Kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? M pa vle pale de dosye sè Rosette la ankò sou rezo a. M vle fini ak sa. E menm lè w wè pwotestan ap bat bravo, y ap di sè Rosette bon kouraj, n ap priye pou ou. Sè Rosette, gon grenn moun ki renmen w tout bon vre, se mwen ki pa dakò sa w fè a. Jodi a la, al pastè w wè k ap bat bravo, k ap priye pou w, l ap kite pitit gason l nan marye avè w. Negatif. Menm lè w wè l ap bat bravo, l ap di w l ap priye pou ou, l ap priye Jezi, li p ap kite pitit li vin marye avè w. Negatif. Nèg legliz, ou ta vin pitit gason pastè entèl la, ta vin pran w la, vin prezante w devan lakay li, y ap mete w deyò tankou chen. Moun ki avè w la se mwen ye, se mwen ki pa dakò, ki pa apiye w a betiz ou fè a. Konprann mwen? Men m ka korije w, m ap pote koreksyon pou w pa fè sa ankò. M kanpe jan m kanpe a pou jèn fi, jèn gason pa aprann fè sa ankò. Legliz se yon kote ki gen anpil koken, anpil blofè, anpil magouyè. Ou pa wè y ap ranmase lajan pou Jezi, ou pa janm wè sa Jezi manje, sa Jezi bwè. Yo di w bay kòb pou Jezi, ou pa janm wè sa Jezi manje. Mizisyen pou la glwa de Dye, pastè a menm pou lajan de Dye. La glwa de Dye, mizisyen an vin legliz al jwe, l pa gon goud l ap touche, w ap jwe pou Jezi, ou pa gon goud w ap touche, epi w ap bay Jezi glwa. Pastè ap byen manje, byen bwè, pa chache travay ou fè, pa chache yon bagay ou fè, vin jwe legliz san ou pa ban yon goud pou la glwa de Dye, epi nèg ap ranmase lajan sou tèt nou, nèg fin rich sou nou, nèg fin gen tout sa yo posede, nèg ap vwayaje, nou menm nou rete la, n ap jwe pou la glwa de Dye. Pa okipe mafya e blofè k ap vin fè nou konprann sa. Ou konprann sa m di w la? Sèvant yo, m ap di nou sa. Sèvant k ap site non m ki di ke m t ap ranmase lajan. Non, m te fè yon kotizasyon avèk fidèl yo chak sèvis pou yo bay yon 50 goud pou n ranmase l pou n ba yon lòt fidèl al fè biznis pou n desitire mizè, pou n pa ap tann mirak Jezi sèlman pou se sèl mwen k alèz paske mwen m fè espirityalite m ap toujou alèz. M pa bezwen pran sa yo genyen pou m vin alèz, m pa pral vòlè ti afè yo. M bezwen konstwi legliz, m ap pran lajan m konstwi legliz. M bezwen achte son, m pran kòb mwen m achte son nan legliz la. M pa bezwen se fidèl ki pou bay li paske m pa nan gang nan. Nan gang nan m retire kò m ladan l, m fè sa yo avèk sa m posede. M priye Jezi, Jezi ban m sa m bezwen. M pa pral mande nou sa m vle. Men pou m te ede pou plis moun, pou m te ka ede plis moun an menm tan, m te di chak fidèl, chak sèvis n ap fè, n ap pran 50 goud nan men chak fidèl, n ap kotize l, n ap ba yon grenn moun li pou al fè yon komès, pou al fè yon biznis, pou n chita mache nan jèn, fè pye n blanch, al mache nan ti gwoup jèn, ap mande n tout sa n gen, n pote l bay Jezi, n pa janm wè Jezi yon jou, Jezi pa janm manje, l pa janm bwè, Jezi pa gen kanè bank, Jezi pa bezwen anyen. Vòlè k ap mache sou moun, fè ti gwoup jèn, yon seri de ti tonèl mwen pa yon seri de ti tonèl, pa al nan bagay sa yo. Ti bagay mare ak prela, ti bagay ti moso tòl, nèg ap vin fè priyè, ap vin voye ofrann pou Jezi, nèg moute sou Facebook fè priyè, vin di nou, pase nan aksyon de gras. Bon, ou vin sou Facebook, ou vin fè priyè, men w ap mande kòb gaz, w ap mande kòb entènèt, w ap mande sesi. Sa w vin fè la? Pa okipe blofè sa, tout se vòlè, mafya k ap mache sou moun. Pa okipe yo, tande. Pa okipe youn ladan yo. Men mwen menm, mwen tande m, m klè avèk nou, m p ap ba nou manti. Yo pa ka pase sou mwen. Gras a Dye nou genyen m la, yo pa ka pase sou mwen. M di mafya nan legliz pwotestan k ap di s on erè, n ap priye Jezi a, yo p ap kite pitit gason yo al marye avèk sè Roselande. Sè Roselande, moun ki renmen w lan rele Dorilas Mackenson. E si w vle w ka vin jwenn mwen, m ap prepare w. M ap prepare w, m ap fè w kite peche, m ap fè w konn tèt ou, m ap fè w konn kisa w dwe fè. M ap ba w libète pou w aji. Ou mèt vin jwenn mwen si w vle.